Se half, kote ke glas la debòde nèt, gen plis glas nan half ke tout kote nan zòn nan, paske gen 2 kay, yon kay ki gen yon gwo koulwa ki bay anpil glas, ou ka wè sa menm si yon moun ta pele glas sa, nan tou le 3 espas sa yo n ap gade tou devan m nan. Monchè, glas sa li vrèman, vrèman epè paske li plis ke yon pye. Li plis ke yon pye glas, yon pye glas anba, paske zèb sa yo fon anpil e li difisil pou yon moun ta fouye. N ap eseye gade, n ap eseye gade ki distans glas la rive. E li plis ke yon pye. Mezanmi, se pi gwo bagay ki rive fèt. Men jis kounye a l ap fouye, li poko menm ka wè rasin bounda pye bwa sa. Men, se vrèman difisil pou moun eksplike. Waw, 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 waw. Mezanmi, se premye fwa sa rive. Premye fwa sa rive nan zòn, nou ka di an Ayiti menm, paske istwa pa janm di m sa. Sa, tout sa w ap gade la, se glas. Se glas. Glas. Bon, Etazini yo konn ap itilize pèl pou yo retire yo, men sa se vrèman tris pou wè kantite glas ki tonbe e nan zòn sa menm. Konnen tou, l ap bay konsekans avèk pye bwa nou yo, paske l ap grennen fèy yo, espas ki gen plis glas la, se la. La, la se plis glas nèt. La, li vrèman di. Hein? Wa wè? Wa wè? Mezanmi, gade. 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 Waw, waw. Se vrèman di. Yeah.